7 fevriye 2017 pou rive jodi an, nan diskou envestiti m mwen te di l, dayè se fraz sa m sot di talè a, La stabilité politique est le premier des biens publics. Demokrasi, li pèmèt ou gen pati de lopozisyon, pati o pouvwa. Men nan tout peyi sou latè, pa egzanp peyi pa w, demokrasi, moun ki nan opozisyon yo, yo konstwi, yo kritike, ki pou pèmèt, lè se yo ki sou pouvwa, pou yo kapab dirije. Men pwotestasyon ke w wè ki gen nan lari Pòtoprens yo, se pa jodi a, 16 fevriye 2021 an yo kòmanse. Nou pran dè milye de manifestasyon deja pandan 4 an. Jodi an, a chak fwa ke yon prezidan tankou m pale de chanjman, e m konnen ke mo sa ou konn sa sa vle di pou ou, ou menm kòm ameriken, chanjman pa janm fasil. E lè nou pran desizyon pou n chanje jan moun te konn jere Leta ann Ayiti, li bay pwoblèm. Nan nivo elektrisite, pa egzanp, m kwè ke w okouran. Ou konnen ki refòm k ap fèt nan sektè enèji ann Ayiti. Ki valè lòbi ke mesye dam sa yo genyen nan dans toutes les grandes capitales du monde entier. Ou konnen yo. Men nou menm nou pran desizyon paske moun sa yo k ap gade la a, ou pale de fèt. Kanaval se yon fèt tradisyonèl, se yon fèt nasyonal ki fèt chak ane. Jodi an, nou deside fè kanaval la nan Pòdepè. Pòdepè, vil ou ye jodi an la, se yon vil ki oubliye depi lè nou endepandan an 1804 pou rive jodi an. Nou pran desizyon jodi an pou lemond antye mete kamera l menm jan ak kamera pa w jodi an sou vil sa a. Nou pran desizyon pou ke lemond antye mete kamera yo sou vil sa a paske c'est la ville de paix, c'est la ville de la tolérance e se sa ke nou bezwen jodi a. Se pou sa jodi a nou mennen gwo festivite sa a la. Pwotestasyon w ap pale yo, se nòmal paske nou nan demokrasi. Se nòmal aske gen moun ki pa dakò ak nou. Men nou menm nou klè, sa n ap fè jodi an pou peyi an, apre katran n ap goumen avèk yon seri de oligak kòwonpi, de moun ki deside kenbe peyi sa a, kenbe Leta ke m ap dirije a, yo pran l an otaj. Mwen menm mwen deside jodi a m retire Leta anba grif yo. Sa vle di se de tig ki met Leta anba grif yo, mwen menm kòm yon chasè jodi a, mwen retire tig sa yo e m ap fè l. E m ap di w sa devan kamera lemond antye. Peyi sa pap janm tounen kon sa ankò. Nou pap janm gen des oligarques kòwonpi ki konprann ke Ayiti se pou yo li ye. Ayiti se pou moun sa yo ou wè a la. Ayiti se pou mwen ak pitit mwen. Ayiti se pou jounalis sa ou wè la ak pitit yo. Ayiti pa ka pou 5 moun, pou 6 moun, pou 10 moun. Moun sa yo, mwen mande yo nan non pèp sa a, m mande yo yon brek. E se brek sa a yo pa vle ban mwen l, m ap tape yo sou men yo pou yo bay li. Paske se lalwa k ban m dwa fè sa, pou m di apati de jodi a peyi a pran prezidan, yon prezidan k di non. E non moun ki pa vle tande, m ap fè w tande. Paske yo tout pale kreyòl, yo konprann kreyòl. Pèp la di l bouke. Li bouke avèk yon kategori moun, pa egzanp, pwodui petwolye avèk ou. Depi 50 an, gon moun ki nan pwodui petwolye, li rele m nan telefòn. Lè yon nèg gen telefòn yon prezidan, ou konn sa sa vle di? Pou l di m prezidan, bagay la ap fèt depi 50 an konsa. Sa vle di depi 50 an, nèg yo achte gaz la nan yon pri X, yo vin vann li nan yon pri Y. Pandan n ap pale jodi an, Ozetazini genyen yon endis pri k rele Platts. Se SP Global, se li menm ki bay endis pri sa a sou mache bousye ameriken an. Ayiti se yon peyi ki konsome 42 milyon galon de gaz pa mwa. Sa vle di Ayiti elijib pou endis pri sa a. E poutan, endis pri sa a ke Ayiti elijib pou li a, li pa janm jwenn li. Paske y achte nan Platts la, lè yo vini isit, kòm Ayiti se yon peyi ki nan Karayib la, yo vann gaz la bay Leta ayisyen nan yon endis pri ki rele Caribbean Posting. Diferansyèl pri a konn anviwon 1 dola. Ann fè yon ti egzèsis. Miltipliye 1 dola pa 42 milyon galon, sa fè pa mwa moun sa yo konn fè 42 milyon dola chak mwa sou do moun sa yo. Peyi a pa gen wout, li pa gen elektrisite, li pa gen lopital, li pa gen lekòl pou timoun ale. Peyi a debwaze, nou bezwen rebwaze l. Peyi a pa gen baraj irigasyon pou konstwi epi lajan ki ta sipoze fè sa yo, y al nan pòch yon minorite ki yo menm deside, se yo k deside pou peyi a, se yo k di sa Ayisyen. Nou p ap pale zafè ideyoloji politik. Moun k ap pale avè w la, la a se yon kapitalis li ye. Sa vle di m se yon antreprenè. Men m se yon antreprenè ki konnen ke lè m fè biznis, mwen la pou m peye taks. Mwen la pou m respekte sa lalwa di. Pwofi a, se de li m viv. Men jodi an Ayiti, gen yon kategori de moun, yo di w ke yo naje dans des eaux troublées. Se lè peyi a enstab, se nan enstabilite politik, se la yo fè kòb yo. Mentnan, jodi an, nou menm n ap travay pou n kite peyi a bay moun k ap vin pou dirije l la, yon stabilite politik ki pèmèt Ayiti nou reve pou pitit nou a pitit pitit nou an nou jwenn li. Prezidan Jovenel Moïse, pou volim travay ki rete pou fèt nan peyi a e patikilyèman nan depatman Nòdwès lan, èske w panse pandan rès nan manda w la w ap gentan fin egzekite tout travay sa yo a 100 pou 100? Mwen kwè ke fòk gon prezidan ki te kòmanse, pa vre? Se pou sa nou di ke nou bezwen on pwojè sou 25 an k ap vini pou peyi a. Ke se opozisyon ki vin pran pouvwa, ke se pati mwen sot ladann ki pran pouvwa, nou bezwen on antant pou 25 an k ap vini. Se pou sa lè m tande anpil moun pale de dyalòg, mwen m dyalòg la, m di fò l fran, fò l sensè. Paske sa nou bezwen pou 25 an k ap vini an, ou sot di l. Ann pran egzanp nou Nòdwès. Pou soti Gonayiv pou rive nan ba Nòdwès, gen yon wout entèdepatmantal. Ou pase pa Ans Wouj pou rive Bonmadopolis, oubyen Mawouj, oubyen Jan Rabèl. Men n ap pale pou wout sa yo sèlman, n ap pale de dè santèn de kilomèt de wout. Lè w soti Jan Rabèl pou vin Pòdepè, sa fè w 43 kilomèt wout. Lè w soti Pòdepè pou rive Kafou Jòf, ou fè 79 kilomèt. Ou soti Pòdepè pou w ale Kap Ayisyen, an pasan pa Ansafolè, ou fè 103 kilomèt. On sèl gouvènman p ap ka fè gentan fè sa. Men mwen menm, mwen kwè ke nan yon plan global sou 25 ane k ap vini, nou antann nou ansanm pou n di ke Leta jodi a, fò nou fè yon konbit ansanm pou n ka mete l o sèvis popilasyon an. Lè sa a, ou sot di l, tout travay sa yo ap fèt, menm jan nou pran desizyon pou n elektrifye de Ansafolè rive jiska Basen Ble, e answit pou n entèkonekte 4 komin ba Nòdwès yo. M vle pale de Bonbadopolis, Bèdeyèn, Mòn Sen Nikola, Jan Rabèl avèk rezo elektrik. Tou sa yo, m ap kòmanse yo, men se pa ke n ap fini yo. Nou konnen ke gen moun pou afè kouran an, m klè, m bezwen di pèp la sa, nan m ap kòmanse, nou p ap fini yo, kouran an pa ladan l. Kouran an, n ap fini. Wout Kafou Jòf la, n ap fini l, nou vle klè ak sa. Men tout lòt travay sa yo ke n ap pale a, pa egzanp, Mòn Chen n ap fè kounye a, n ap fini l. Men tout lòt wout sa yo ke n ap pale a, fòk nan liv ke n ap kite pou pwochen, pou nouvèl administrasyon an, pou li menm pou l ka kontinye travay. E se pou sa m di ke dyalòg la, fò se yon dyalòg sensè, fò se yon dyalòg fran pou l ye, pou nou yonn pa dèyè, se retire kò w, ban m mete pa m, men se yon dyalòg ki pou pèmèt nou mete Leta a o sèvis popilasyon an. E se yon Leta sèvitè, se li jodi an nou bezwen konstwi, e se pou sa ou wè m sot bay jounalis etranje a repons sa a, fò n gen kapasite sa a pou n goumen avèk yon kategori de moun nan oligachi a. M pa di tout non, se trè enpòtan. Gen de moun nan sektè prive a ki kòrèk, ki bon. Pa egzanp, kanaval sa k fèt la a, kouman l fè fèt? Se sektè prive ki ede komite kanaval la. Gen moun ki bon. M pa di se yo tout. Men nou genyen de kowonpi, de oligak kowonpi nan peyi a. Se pou nou korije yo ki pou pèmèt pou nou mete Leta o sèvis popilasyon an. Kole zepòl se lè m met zepòl pa m konsa avèk Sabine epi nou konnen nou gon kote n ka ale ansanm. Kole zepòl sa vle di konbit. Kole zepòl sa vle di solidarite. Kole zepòl sa vle di viv ansanm. Se kole zepòl sa ki fè jodi a n ap reyalize kanaval sa. Se li m mande pou tout frè m, sè m ki nan lopozisyon politik yo, an nou kole zepòl pou n retire peyi a nan sa l ye. E kouman n ka fè l? Jan petèt m sot pale de dyalòg, se lè nou met tèt nou ansanm, nou jwenn yon vrè wout pou n mete peyi a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre. Prezidan, nou konnen ke peyi a.